Mezanmi, e fè m ale. Kouz, ou gentan prale? Bon, kounye a la menm, ou gentan fini, ou fini, ou an konje, epi kounye a mwen menm m rete pou m al travay toujou. Oh, ti degaje m ap fè a, èske ou ka konpare sa avèk travay w ap fè a? Gwo bòs ou ye, kouz. Oh, pa fè sa, w ap travay epi w ap pale, non, epi w ap travay, se travay cheri. Sa rele ti degaje, kouz. Ouf! Kilè w pran konje la? Jodi a wi, m te sipoze fini depi yè paske depi lòt jou nou t ap planifye pou nou te fini ansanm men m gen kèk rapò pou m bay, ou konprann, m ap annik fin bay yo epi m fini. Kou m fini, kou m fini, bon brèf, jodi a m ap fini a midi, m ap annik fini epi pita pou nou pati. Ban m galope. N ap pati pita. M di w n ap pati, m ap annik fini pita 2 zè, non, m ap fini a midi, m ap vini la 2 zè, nan 3 4 è n ap pati. Ok. Ou genlè pa kwè m. Non, m kontan sa. Paske lontan si e te lontan ou t avèk ex mennaj ou an, ex ex lan, m pa t ap ka gen ti chans sa non m soti avèk ou. Ou wè m ap pale la kounye a ou vin site non ti nèg sa ou gate sanm. Malerezman li pa t ka, li pa t valorize tout sa w te konn fè pou li. Men antouka, c'est mieux. M pa nan moun konsa ankò. Cheri m ale. Midi, midi! Bye bye! M ale cheri. Bizou, bizou. M ap ekri w tande. Dakò cheri. Ok bye. Jodi a la. Oh, mwen. Woy, woy. Vye kò a pa bon non. Sa w t ap fè nan kwizin nan la? Ah. Ou pa wè m t ap prepare la dèyè. Epi m te bezwen pou m pale avè w. M wè w chita la, m di ban m pwofite vin pale avè w. Sa w pale manman? Pitit mwen, ban m di w tou. M gen ou menm sèlman kòm pitit. Ou tande? M gen ou menm sèlman kòm pitit. M ap di w, wè vi sa l pa fasil ditou, ditou, ditou. Wè lè w gen moun w ap pran nan vi sa, mennaj kèlkonk, moun w ap frekante, li pa ka nenpòt moun. Se moun ki gen matirite, moun ki ka ede w reflechi. Wè vi sa l pa fasil ditou, ditou, ditou. Mwen menm se m ta pran pou m eksplike w ki mizè m pase pou m mete w nan nivo sa la, bon, ou t ap kriye. Paske, ayayay pitit fi m, hum, vi a pa fasil non. Se moun ki gen matirite pou w pran. Ou tande m pale w? M tande w manman, men m sonje m t ap di w tou, m gon moun, m gon moun ki t ap pale avè m, so, alò, m gon moun deja e m apresye l anpil, l ap etidye bò isi an tou, tou sa li, so m panse avè l, m ka fè wout la ansanm avè l, paske m vrèman apresye l, li vrèman nan sans mwen, ou konprann. E m te menm gen pwojè pou m te vin avè l la, pou m te prezante w li. Ok, se byen. Antouka, lè w vin prezante m li an, m a di w sa pou w fè. Paske, ou pa ka mennen nenpòt moun la. Kòman sa w a di m sa pou m fè a, manman? M a di w sa pou w fè paske pou mizè m pase nan ou, konnen w pral ranmase nenpòt moun pote ban mwen la? Ou pral ranmase nenpòt moun pote ban mwen? Lè w prezante m li an, mwen menm m a di w kisa pou w fè. Ok, manman. Paske vi a pa fasil menm. Vi a pa fasil. Ok. Pitit fi mwen, m ap tou sa, ale anndan la, gade anlè tèt televizò a, kwè m gon kòb. Pran ni, pou y al achte yon sik pou mwen la pou m ka fè ji a, paske m fin fè manje a wi, m pa t ko fè ji, ale, ale pran ni. La, ki manje w ap fè la kounya la? M granmoun mwen ye wi, pa kontwole m nan manje m. Mezanmi madanm, tanpri souple m non. Konsa, toujou bezwen se m ki manje m nan. Baby. Oh bebe, sa w fè la? Sa w fè la bebe? Se pou tèt m ap veye w la non. Sa vle di kote sa w fè la? Fatige tèlman m ap chèche w, m ap bay men. Ou konnen m pa ka, ou konnen m pa ka fè tout sa ou vle. Leve talè an m sot pale m de bagay. Ah, bagay. M tou di l konsa m gon moun so l ap di m konsa o, fanm gen yon moun ki gen. Ou konn granmoun yo. Wè bagay manmi sa menm, mwen m pa dakò bagay sa yo non. M pap dakò pou vin fè m pèdi bèl tenten m sa, bèl trezò m sa non mwen menm. Epi cheri, kreye mwayen pou n ka wè pi souvan. Ou konprann sa m vle di w la? M ap fè sa bebe, ou konnen manman m pa vle m kòmsi m pa ka sòti tout tan. Se si m al lekòl la oubyen si vrèman m al achte yon bagay. Poukisa k fè paran yo toujou ap gade moun sou aparans konsa chouchou? Bebe, ou konnen jan granmoun sa yo ye. M eseye konprann yo. Chouchou, m renmen w twòp. M renmen w chouchou. Jan ou mache vit konsa? M pa mache vit non, se ou menm ki twò. Non, ou mache vit, ou mache vit. Sou chak pa m fè w fè de. Ou mete sou chak pa w fè, chak pa m fè, on pa ou mete fè de. M pa konn kòman m fè fè frèt konsa non. Ok, tanperati an chanje anpil. Kan l te fè cho, maten an, lè maten an lè m t ap soti an, li fè cho. Non, li fè frèt. Lè m nan travay la, li fè cho. Kounye a m ap soti, m panse m fè cho, m retire bagay sou mwen kou m rive la, li fè frèt. Bon, nou pa vin a anyen tou, m pa panse m t ap fè frèt konsa. Se pi gwo erè m fè, m te dwe soti avèk yon bagay m te mete sou mwen. Ki kwè nou pral antre vre demen si demen n ap fè tout jounen an devan. An nou pral fè tout jounen an devan ankò? Oh yeah, m renmen sa. Nou gen jou devan menm kounye a la pou Nou fenk, enben nou fenk kòmanse wi. Sa soti aperitif. Pi devan nou pral. Pa gen pi gwo bagay devan. Eskize. An telefòn nou m panse pa m nan. Kouz, m pral regle yon bagay la. M pa kwè m ap gentan tounen non. Nenpòt bagay, si m pa gentan tounen, n ap wè lakay. Apèn moun nan rele m la, m di sa vrèman. Kiyès ki rele w la? Di moun nan w okipe, di moun nan w ap pale avè l yon lòt lè. M ap gentan wè aswè an, mwen ap lakay ansanm. M ap vini. N ap wè lakay. Ah, kouz, m pa bezwen mèt djòb konsa, m pral ak krèm nan. Bòs mwen pa ka peye yon krèm pou mwen epi m kite krèm nan mwen. Bizou. Bon, fè tan non. Non, non, cheri. Enben, ok. Señorita. Señorita. Sa ki pase? Ah. Muy bien. Gracias, mèsi. Ayisyèn ou ye? Wi, ayisyèn mwen ye, wi. Kòman w ye? Mwen anfòm, wi, mwen. Pandan m kanpe la m ap ba w yon bagay la, yo tou mwen yo kite m jis la. Bon, Bondye fè w t ap pase nan zòn nan la, paske si se pa sa m te gen dwa tou pèdi l. Se tèlman m ap prese wi ki fè m pa menm rann mwen kont si l tonbe. Soti nan lari a. Se la mwen ye wi, ou menm e pa la w ye? Ah, oh, malerezman m gen dwa pa ka wè w ankò. Si, si, se yon bòn ide, se yon bòn ide. M ap ba w nimewo telefòn mwen epi w ap ekri m, epi mwen menm m ap rele w bak. Se paske se premye fwa m tande son kreyòl sa, se sa k fè m on jan sone. Men w pa bezwen pran sa mal non. Non, dakò, ok. Julie, pa vre? Julie. Ok, n ap pale ankò. Dakò, pa gen pwoblèm. Ou mèt ekri m. Dakò, dakò, ok. Paske nan, bebe, si m di w yon bagay ou p ap kwè m. Nan nivo m santi m ye, nan nivo m mete m, pozisyon w mete m la, fò m eksplike w kijan ou antre sou mwen avèk yon fòs. Èske w ap santi m sou konpreyansyon avè m? Paske manman m vrèman konpreyansyon. Cheri, ban m di w yon bagay. Wè manmi w, manmi w pa yon big deal pou mwen. M ka konvenk li, i sifi ke l pale avè m. Nan jan m renmen w la, m. Li difisil anpil, madanm sa difisil anpil. Cheri, m prèt a tou. Paske se moun ki gen lajan, kòmsi li leve pou mwen. Boo, ou mèt kwè nan sa m di w la, believe me. M prèt a tou. Tout sa w vle cheri m ap fè l. Menm lè se ta lakay yon zanmi m ap dòmi e m ap kreye tout mwayen pou m retire tèt mwen nan pozisyon an. Paske ann atandan m vle peye lekòl mwen jis pou m kapab ede w pi devan, se sa k fè m dòmi lakay zanmi m nan. Pa enkyete w. M ap jere tout bagay pou ou bebe. Ok? M vle w konprann sa boo. Aprè ou menm m p ap gen lòt ankò. An? Mache bouje non. Pou dat m ap chèche w anndan baryè epi se avèk ti alade sa. Ey, ey, fèmen bouch ou, fèmen bouch ou. Ey, m ap pale avèk fèmen bouch ou. Men mache, al tann mwen la. Ban m di w byen, wè ou menm, pye blanch tankou w, alade tankou w, pou lajan m depanse nan pitit mwen la, ou panse ke li ka vin pèdi tan nan ou? Cheri, m renmen l anpil wi. Ou renmen l anpil? Ou wè si w ta pran ti tan pou tande m, m panse w ap konprann mwen. Fè respè w tande, wè lajan m depanse nan pitit mwen, e pa pye blanch malere tankou w pou l vin pran non. Jodi a m malere, demen ou pa konn sa m ka ye. Poukisa w fè sa? Poukisa w imilye m konsa? Al chèche ran w. E pa pitit mwen w vin pran. Al chèche ran w. Mwen pral frennen maladren. Oh! Moun mele. Se konsa manman Jessica ye la? Woy, woy. Woy, Bondye. Se la m ap pèdi fanm nan. Woy! Kouz. Cheri. Mwen m panse w gentan dòmi wi, ki mirak ou vin nan chanm mwen lè sa? Ah, m pa ka dòmi, epi m kouche lòt bò a m raz, se sa k fè m vin kote w lan wi. Ou gen yon bagay k ap toumante w? Non. M pa gen anyen pitit, se yon moun m ap ekri la wi, m te kwè lòt jou. Lòt jou m bliye di w sa m antre m tèlman fatige. Sa k pase? Hein wi, m manke pèdi bous mwen ou menm. Kounye a s on ti patnè ki pote l pou mwen. Kounye a la m te ba l nimewo telefòn mwen. Kounye a li ekri m la m oblije reponn li paske m pa vle pou moun nan panse m ba l nimewo m konsa konsa pou m debarase m de li, wa konprann. Eben, ben gen bon moun toujou. Chans ou pa pèdi anyen ladan l. Non, m pa pèdi anyen. M pa pèdi anyen. M pa t ka ouvri bous lan devan l paske m pa vle pou moun nan te, ou konprann? Ok. Yeah. Ah, sûrement l pa t ouvri l tou. Si l remèt ou li konsa epi ou wè s on moun ki gen bon kè, sûrement l pa t ouvri l pou l gad sa t ladan. La e pa vòlè l t ap vòlè w genlè. Non, li pa sanble a sa tou. Se li k ap ekri m la, m oblije ap reponn li, m ap ba l de twa tèks anvan m al dòmi. M tou fatige. Ok. Yo, John, sa k ap fèt la frè? Bon, aprè dat ou devan lakay ou a menn. Depi w vin lakay misye menn, kòmsi misye konn e manje w vin dèyè lakay li menn, yo. Non, m ka vini m grangou menn, ban m yon ti manje, men pa manje m vin dèyè lakay ou poutèt sa menn. Vin ouvè mwen. Talè, talè m ap pale w nèg la. Pa janm bon non, talè m ap pale w menn. Ou gen pwoblèm nan dèyè m mèt la. Ou toujou nan telefòn mèt la. Sa w gen la? Sa k gen menm menn? Chèf, kote w se pa tann vin la menn. Depi w vin lakay misye pou w voye manje w vin dèyè men li pa janm vle vini non baz. Li pa janm vle vin ouvè m non menn. Se ou m chache la patnè. Ou m ap chache patnè. Ou m ap chache. Di m on mo. Sa w gen? M sot avèk ti pitit la menn. Nou sot fè bèl ti womans patnè. Wi men ti dam m fenk gen an menn. Sa k pase? Ou konnen depi m gen ti pwoblèm se kote w pou m vini menn. Sa k pase? Sa w genyen? Yo, pandan m vin mennen ti pitit la devan lakay li, patnè, m vin mete l pou m tounen, m pa konn kot manman soti. Ah, yo bat ou? Monchè, sa k rete pou pito yo te bat mwen. Sa k pase, sa k genyen? Fè m wont. Poukisa? On ti bwa bekàn, moun sa yo patnè se moun ki a machin, moun ki a oto yo bezwen. Bekàn sa tou papa, fò ou mete yon motè sou li, si bekàn la te gen yon motè l t ap fè w gen bri la, omwen pou mwen pa t ap fè w. Li t ap fè w Men ban m di w, ou konn sa k enpòtan frè m. Ou depi fi a renmen w, kit se bekàn, kit se bekàn, kit a pye, l ap renmen w. Se sa manman di. Se sa m di w non. Monchè fi a renmen m renmen l, men ou konnen, ou konnen. Monchè, mwen menm, se sa m ka di w. Si fi a pou ou, l ap pou ou. Si l pa pou ou tou, menm sa vin ouvè mwen la baz. Ou konn son zanmanm ki banm la dòmi menn. M pa konn si fi a, m pa konn si manman fi a konn bagay sa yo menn. E pa vekse pa vekse m non menn. Yo, bagay la domine m. Depi fi a pou ou, l ap ret pou ou. Bon sa se sèl konsèy sa m te ka ba ou. Pa fè eksè. Eksè an tou nwi frè. Ou wè sa m di w lan? Sèlman, mwen met pou jere sa. Mwen m prale la, mwen eseye si mwen gen yon ti bagay anndan m manje paske karantèn nan m met tout nèg nan lari. Sa vle di Jonathan ou kite m la pou kont mwen? Non, non, m ba w konsèy deja frè. Sa pou fè frè. Paske pandan w plenyen, si fi a renmen w, l ap ret avè w. Se sa sa manman fè. Men si fi a pa renmen w tou, mwen menm, m di w sa deja, m lage chabat. M pral gade kote yon gwòg ye frè m. Klere tou, lè w pral, mwen bay ti la konsa, li pa bon, li pa ka pran, mwen konsa m ka ba w. Mwen menm si pwoblèm manje, si pwoblèm manje ki manje. Mwen konsa, monchè, m di w bagay, sa pi enpòtan. Yo menn, aprè m al pote yon peyi do ale brother pou kliyan m yo. Yo, pwason ti ayisyèn brother. Yo, la di se kòmsi se yon anj ki pèdi, ki pèdi, ki mete yo sou tè a brother. Mwen menm, mwen m ap bay kle do a, m sitèlman distè menn. Yo, mwen se sou kout machin, sou kout machin nwa menn, yo tou menn, yo byen klas, bagay sa yo menn, yo menn. M wè l kòmsi lè m pa la, lè m deside m pa la avè l, bagay sa yo, l te kòmsi tonbe tou. Mwen pou sa m pale, se sa ki bon m chache men nimewo l, m pale konsa, yo, antouka men. Ayisyèn nou di, ayisyèn nou. Bèl timoun, bèl bagay. Bagay nòmal. Ricky, m pa ta swete kòmsi w al twò ilisye nou non papa. Li menm? Alo? Bonswa Freki, kòman w ye? Sa k ap fèt Julie, ou anfòm? Mwen trè byen mèsi. Nan kisa nou te di nou rete ankò a? Kache aprè lakay, bò lakay la sa. Ah men egzakteman nan kache lakay ou an la. Donk si ou lakay ou, si ou desann, ban m voye ubikasyon mwen ba ou, w ap wè m. Pa fè jwèt sa yo, èske se seri? Pa fè jwèt sa yo avè m. Mwen di w mwen nan katye lakay ou, ou di m pa fè jwèt, ban m voye ubikasyon mwen ba ou. Donk si w pa fè anyen lakay ou, bon, ou ka vini, nou ka fè yon ti balade si sa p ap deranje w. Men ni m gentan voye l. Ok, pa gen pwoblèm, m te pral soti la, m te pral nan yon ti anbyans avèk zanmi mwen la, bon, yon kote, m panse byen, kontan m ap soti kote la, pa gen pwoblèm. Nan 2 minit m di moun Ah, ou ka pral soti ebyen li. Non, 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 pa soti, pa soti enpòtan, cheri, pa fè sa, pa gen bagay ki enpòtan pase nan moman sa la. Ebyen ok, m ap ret tann ou, m ap ret tann ou. M voye envitasyon an ba ou, w ap wè ki kote w ap wè. Ah wi, ok, m ap vin kote w kounya, dakò cheri, m ap tann ou. Dakò. Dakò. Oh, gade yon kaka mesye. J'ai perdu les dos. Yo, bèl ti bèl ti ayisyen. Yo, e menm ou pa gen chans isi a? Non, men klas nou diferan bro. Wè, kòmsi nou ka zanmi, men klas nou tèlman, yo manzè twò. Ou di m li gen mwayen nan men l. E misye wi, li gen mwayen. M pral lese, m pral lese l. Oh. Li tou prè a priye menn. Li tou prè a wi. E sa w fè? M prale tou non. Oh, pèp marasa do. Wi, bonswa, ti cheri. Bonswa. Sa k pase? Depi lòt bò a m ap vini, m wè w apiye la, m santi san fanmi. Sa ki genyen? Pa janm rive frekan. Kòman sa fèt? Ah, li bon. Alò, se pou fè wi. Se pa frekan, men avrèdi, m pa renmen jan w abiye a. Sa k pase? Sa w ap fè la? M ap tann manman m. Ou sanble byen santi fredi tou. Ya, tanperati a ti jan. Wè, vrèman. Kot manman w ale? L al achte yon bagay la, m ap tann li la. Alò, bon. M m tounen sou sijè a, m pa renmen jan w kanpe a, bagay sa yo. Sa ki gen yon bèl timoun tankou w, ou pa ka tande, ou pa ka kanpe konsa jwe nan bèl moun. An pasan, ou pa ta renmen gen yon moun tankou m nan vi w? Yon moun deja di sa. Mwen menm mwen ta renmen gen yon. Bliye de sa. Kiyès ki moun nan? Alò, de ki moun w ap pale? Mennaj mwen. Mennaj. Ou santi mennaj ou a ka ofri w sa mwen menm mwen vle ofri w la? Wi. Aprè ke m ka ofri w kè m, mwen menm m ap ofri w yon vi stab. Yon stabilite. Ah bon? Se konsa. Ale. Bon. Se pandan m ap pase nan zòn nan la a wi, epi m raple m se nan katye sa w te rete, epi kounye a la m di kite m rele w pou m te yon bagay m ap rive pran pi devan la, petèt ou te gen dwa akonpanye m. Se konsa, talè a, se te yon ti banben, kounye a se yon djed. Se pase mesye ap pase epi li tou pale ansanm avè m. Manmi. Se pa mwen ki te rele l. Ou pa konn sa k gen la, ou pa konn djed la w ap pale. Poze kesyon epi ya di w. Ah bon? Gade m byen manmi. Gade pou w wè. Poze kesyon epi mwen m a di w sa k gen. Alò nou. Alò, ou wè pitit. L ap di m li renmen m, sesi sela. M di l m gen mennaj, m gen mennaj deja e ou konn sa deja tou. Ou te konnen l deja? Se pa yon kesyon de konnen. Pou m kòmanse, m ap vini jan m wè l kanpe a, m gentan pa apresye jan l kanpe a. Bon, pa gen pwoblèm non, men kounya la pa nou la, men kòmsi sa p ap deranje w, kòm ou mande m sa, sa pa ka deranje m ankò. Men se kòmsi ou panse kote ou prale la, ou pa twò lwen ke sa non. Si sa t ap deranje m pou te akonpanye w, ou panse m t ap rele w? E sesi. Talè, konbyen tan nou gen isi a nou? Nou pa twò gen anpil tan non, men nou jis met tèt nou ansanm. Mwen w ap gade la, m gen 10 an isi a. Ah bon? M gentan konstwi vi m, m gon vi stab. Biznis ap mache, e sa w ap gade a la, se kle machin dènye modèl mwen. Èske n ap travay? Ah, degaje n ap degaje pitit gason m, ban m koze a. Ebyen, kounye a w ap vini, mwen renmen sa. Mwen sa, men mwen vizaj mwen ake timid tou. Ok, non, ou menm ki timid, se apèn m pral mande w sa la. Se pa vre, se pa vre, m pa timid. Sa w genyen ou konsa, ou tankou si yon moun fou. Paske kòmsi bagay la fè pa sifi pou atè ou t ap rele m kòmsi ou ta di m nan zòn paske m pa panse kòmsi yon moun nou tankou t ap pase nan zòn konsa. Ou pa kwè nan tèt ou? Si nou vle, nou pral travay. E bon, nou pa gen twò twò gran mwayen, nou pa rich, men nou gen mwayen pou nou fè ti sa. Ok? E bon, m pa vle detounen nou twòp, e mwen menm tou m prese, paske m oblije al kontwole de twa anplwaye m genyen lòt bò a la, bagay sa yo. Si nou vle, alò si l vle, kòm m wè l pa twò. Tèt li sanble di. Pase m telefòn epi m ap met nimewo m, epi si nou vle n a rele. Veni vit gason m, mete, mete, mete. Pa gen pwoblèm. Epi yo podyab gad telefòn yo. Vit mwen, se yo koze. Wa yon bon timoun janti. Alò anrejistre nimewo a si nou vle n a rele. M ap fè rele w, m ap fè rele w. Pa enkyete. Bye bye. Bye bye. Vit gason m. Li byen janti. Pale avè l tande. M ap fè sa. Konnen tèt mwen byen, men defwa mwen konn tèlman lou, m di sa pou m pa santi. Sa w antann pa lou? Konbyen tan w gen isi a? Apèn, apèn m fenk vin isi a, apèn m pral gen 1 an isi. 1 an w pral gen isi a? W ap travay? Wi, nan delivery, m fè yon tèm ap fè delivery. Ah, w ap travay nan delivery, ok. Mwen, ou menm, kote ou ye? Ah, mwen menm, mwen ap travay nan ajans imobilye, ou konprann? Kòmsi lè moun bezwen achte yon kay, m ka ede yo jwenn kay konsa. Ah bon, ou gen anpil tan isi? Ya, m prèske gen 8 an edmi, ou konprann? Oh, ou pa nan mòd bagay doktè, non, ou konn bagay twòp byen avèk li. Ou konnen fòk bay blag. Ann ale. Èske ou pa gen pwoblèm? Mezanmi, pitit fi mwen, hum, ou konnen jan m te di w la? Kisa l ye la manman? Bòs la. Li gen pou l vini la wi. Ou konnen nou te pran nimewo l. 100% manman ou fè moun nan vini, ou fè moun nan vini manman, ah m pa renmen sa. Se sa m pa renmen avè w depi m ap pale ou toujou ap poze koze nan bouch mwen. Ebyen ou granmoun kay la? M byen konsantre m nan fè devwa la kounye a w ap di m mesye Di m si se ou menm ki granmoun kay la. Antouka, ou konnen jan de moun serye, moun klasik sa yo pa konn bay manti non l te kite l di m nan sizè tapan l ap la. Men l prèske sizè la, si l mande anba la. Men pou ou l ap vini, e pa pou mwen paske m pa t konnen. Fèmen bouch ou pitit. M pa renmen sa. Nou te bay nimewo se pou lavi nou te ka chanje wi an sakrifis m fè pou ou yo la wap rete konsa ou pap leve maten an. Ou menm konnen si moun nan ou rive wè rad sak sou li yo machin nan pou li posede ou tou dwa se prete l prete yo pou li Fwote bouch ou atè kote w konn moun nan pou ap di l prete rad. Ou menm nan kote w konnen l tou manman. Ou pa gentan wè moun nan jan l prezante a la son moun serye li ye son òm dafè. Ou pa gentan wè sa? Antouka, men lè a rive. Bon, men li ekri m la, m pral chèche l deyò. Epi, w al fè mont lè l vini la, w al fè mont. M pral chèche l. M byen kontan ou akonpanye m nan. M fè tout kout sa pou zòt mwen la. Kounye a m pral montre w kouzin mwen an. Konnen m di w m ap viv avèk yon ti kouzin. Antre pitit gason m, antre, antre, antre kay pou ou. Mete w alèz. Eskize m. Non, pa gen pwoblèm, kay pou ou. Vini, vini, vini. Ban m ba w chèz. Mwen vin chita wi. Chita bò isi. W ap chita la kote w? O m te vle w pi prè la konsa. Ou konnen m pa vle fè dezòd paske. Non, m pa fè dezòd pitit. Selon reyaksyon li lotrejou. Non, non, okipe w, okipe w. Chita, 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 okipe w. Bonswa. Bonswa. M ap salye w wi, kouzin. Se konsa m edike w? Leve pou w salye, pou w salye gran bòs. Kòman w ye? Mezanmi, patwon mwen, kòman w ye la? Nou la, ou konnen. Mezanmi, ou konnen m ap pale bagay yo anpil. Wè, men kay la. Sa se kay la, sa kay pou ou. W ap fè ti devwa w? Wi. Pale non. Se byen sa. Sa m pral di manman? E poukisa kay la fèt anba konsa? Ah ou konnen nou te gentan pale. Wi, nou te gentan pale w. Se ti degaje n ap fè, nou pa gran fanm, nou pa rich. Konn bagay. M konprann, m konprann, m konprann. Non, jan m te di nou deja, tout bagay gen pou fini, tout bagay pral chanje. Se sa n ap tann. Aprè sa, esplike m non kòman nou viv, sa nou fè menm. Enben. Ou wè jan kay la ye. E mari w, kot papa, kot papa l ye? E se Kòman w ye? Bonswa tout moun, m anfòm. Ou sonje mesye m t ap pale w de li a? Salut. Mesye m t ap di w m te rankontre k ap travay nan delivery, bous mwen te tonbe atè, li te ramase pou mwen, se li wi. Se Efe? Se Francky. Nou mèt pale. M ap vini. M pral mete valiz mwen epi m ap Ou mèt chita wi, pa enkyete w, fè kòmsi e lakay ou te ye. Dakò, dakò, pa gen pwoblèm. Dakò. Kòman w ye Efe, kouzin, kouzin Julie pa vre? Wi, Julie, kouzin mwen rele. Anfòm, gras a Dye. W ap manje mango? M fanatik mango anpil. M wè sa. Men kanmenm, kòman fanmi sa? Tout moun yo bèl nan fanmi an nèt. Nou pa t ko pale de bagay sa yo. Nèg la lage m. Se mwen k manman, mwen k papa. Mwen imajine yon sitiyasyon konsa. Èske w ka gen yon krèm pitit fi konsa? Deja se ou k manman, ou k papa. M gentan pale l wi. La pa gen kote pou ti vakabon vin ranse, ti bòbè vin ranse. Non, se vre. Òm dafè w ye. Gade jan w klasik, gade jan w byen. Ou konn bagay yo deja. Oh. Pa pale. Di m, manman w pa la avè w, m panse si w se yon pitit fi yon sèl manman, yon sèl pitit. Mwen k manman wi. Si manman w pa la avè w, paske m vle wè byen pou ou. Mwen k manman, mwen k papa. Manman m te konnen m deja m granmoun deja. Ou pa dwe ap fè sa san konsantman m ou fè m mesye a vini non m pa renmen. Ki koze moun w ap pale la? Mete sa nan bouch ou tande. Respekte moun ki la. Respekte l. Pale avè li. Ban m fè yon ti kanpe la, pale avè li, omwen pou l ka konprann. Aprè sa menm, e tele sa menm? Ki bagay ansyen, ansyen tan sa, tele gwo mouda sa yo? Sa k pase? Gade, banm ba w. Tout bagay sa yo gen pou yo chanje nèt. Gade, wè tele, pwochèn fwa ou wè yon tele la. Se sa n ap tann. Yon tele nan chanm. Se sa n ap tann. Non, imajine. Apre sa, ou eseye konprann sa manman w di la. Bon, se vre l ap konprann. Ou konprann? M ap konprann. Se byen sa. Wi. E, eskize wi, si nou wè m poze m konsa nan kay la, men mwen m renmen alèz paske mwen. Kay pou ou pitit gason m te konn pa wè depi m te al chèche w deyò a la m mete w la, ou mèt konnen kay pou ou. Yon bòs pa yon jwèt tou, ou ye yon jan pou ye. Bon, se jan w wè nou pale a, tout bagay gen pou yo chanje. E se sa w p ap regrèt. Ou tande? Bliye sa, afè bagay ou te gen moun deja. Ou tande pitit fi m? Bliye tout bagay. Paske nòmalman se moun ki ka viv avè w la, moun ki ka fè w viv la. Vwala, moun ki gen matirite. Se pa ti manmi. Mwen genyen li pa fè m viv. Li pa fè m viv. Bon, si jan m antre a la menm. Bon, pa, eskize wi si m antre, e pa ke m ap antre nan vi prive nou. Se ke mwen menm. Mwen deja fè l deja. M pa di w pa replike. E ou k granmoun kay la oubyen mwen k granmoun kay la? Pale m byen. Ou menm ki granmoun kay la? Fèmen bouch ou. Bela. Sa pa ka. Pitit gason mwen, an nou pale, an nou koze. Sa w gen pou manman w nan kay la la? Kòman w wè la blanch, kay la blanch, blanch. Degaje w pitit mwen, wouyy. Degaje w pitit gason m. Pa gen anpil non men, ou konnen. Jan m te di w la, pa gen pwoblèm si sa yo. Se fè sa, epi. Men, w ap fè yon kafe a sa. Wouyy, pitit gason mwen. Kafe. Men, on kafe? Kafe. Mezanmi! W ap fè yon kafe. Pitit gason m, vini, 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 vini. Wouyy, Jezi. Sa di wi. Sa di pa gen bon. Se pa pale anpil nou vin fè nou. Pitit gason m, sa se chanm nan, vini, vini, kay pou ou tande. Al, antre, antre anndan al pale ak bòs. M pa ka pale a. Antre anndan al pale ak bòs la. Kay pou ou pitit gason m, sa se chanm nan. Bon, mache non. Rete sou kò nou, mwen tankou moun ki prèske sove. Degaje w, degaje w pitit kay pou.